Se sa yo gade la, wi. Fò te fè yon ti sòti, wè jan w gen foli fè la. Wi, fò te rele sou ti kòb al chita anndan. Ou konprann? Pou w pès la, ta mère de la santé. Ou konprann? Men fò chita lòt bò a la. Ou konprann? Ann al. Fon ti chita la sè. Wi, pou nou fon ti pale sè. Ay, ay. Sa ka byen fèt. E sa n ap gade la? Ou chèche bagay la m te di w m ap di w la? Wi. E sè m nan t vini a lòt zanmi l lan. Wouy! E pale, pale, pale. Li esplike zanmi m nan ke m mennen w nan kay la tou. Lè zanmi m nan di m konsa, Oh! Ou konn jan m te konnen w la ou pa konsa ankò. Jan m te konnen w a machwè w la t ap lontan w t ap voye l deyò. Ou konnen sè m nan, sè m nan gen kè sansib pou ou, li pa vle montre sa. Li di, ah non, bagay sa yo. Li di, oh, si e mwen menm anlè, m t ap fè l pase. M t ap fè l sòti deyò. Men al sè m nan di l konsa, depi l jwenn ou anndan, depi l vini jwenn ou epi l voye w. Oh, Jezi. Wi, menm si w wè fanm sa anndan, pa okipe l. Fè kòm si w pa wè l. Wi. Sè m nan ba l dwa. Tande tout kote y ap vini, sè m. Floup, m antre nan yon ti kwen. Yo pa tande m. Bon, kisa m fè fi sa pou l pa vle wè m konsa? Sista, m pa gen lechwa non, gen lè m ap oblije sòti. Kijan w pral oblije sòti a, sè m? Bon, m te gentan di w la pou lè m te jwenn ou an, ou pa tande sa m te di l? Sa m manje, w ap manje. Lè manman m voye kòb la, w ap jwenn ladan l tou. W ap patisipe ladan l tou. Ou konprann? Non. Kay la e pou nou, kay la, manman m ki peye l pou nou de a. Men, imajine w, ou pa fè l anyen la. Sa w fè l? Ou pa fè l anyen, ou pa fè l anyen. E pès li pès konsa, wi. Se pou rezon sa menm, wi, Kasou. M ap oblije sòti, m mèt al chèche yon legliz pou m dòmi. Ah non. Paske m pa vle vin mete w nan divizyon avèk sè w. Ou konprann sa m ap di w la? Non. Dam nan di m rann li mal alèz depi l vini an, menm manje l pa manje depi m la. Wè, m p ap ka sipòte. Pa okipe w, wè, si w sòti la pou sou fyèl mwen pou l pase. Sou fyèl mwen, paske m pa wè sa w fè l la. Franchman, m pa wè sa w fè l la. Ou pa sou do l la. Lòt jou m t ap di manman m sa, m te, manman m, wi, m t ap di manman m sa. Manman m di, manman m pral pale avè l. Tout sa m ap bezwen, sista. Wi, ann ale. De tout fason, gen m ap fè yon jan pou m wè si m ka jwenn yon lòt kote pou m ka dòmi an atandan, paske m p ap ka. Nou p ap sòti. Bon, mwen m di w p ap sòti. Talè pou nou toulè de a, wi, m di w p ap sòti. Pa bezwen pè, ou tande sè m, ou pa bezwen pè. Ou gentan nan kay la, ou nan kay la nèt. Sa m manje, w ap manje. Men ou pa la chak jou, Kasou. E si pandan ke w fin sòti epi e lè sa l vin pran bagay mwen mete l deyò, sa m ap fè? Oh, oh, non. Depi w wè l ta vin pran bagay ou, w ap di fò tann mwen la. Ou pa, tou ou pa ka sòti dèyè do. Senyè ede m non Jezi. Ou pa ka sòti dèyè do. M pa konn ki mal m fè m ap peye. Ann ale non. Non, non, m gentan di w pa ka sòti dèyè do. Mezanmi, bon sa sè la te, ou menm avè l pa gen menm tanperaman ditou. Ditou, ditou, non ou menm ansanm avè l. Oh, oh, E kòmsi nou pa menm manman, nou pa menm papa vre. Genlè sa. M pa konprann fi sa non. Li sanble yon djab wi Kasou. Li pa konsa, genlè. Kèk nèg li make. Li pa janm gen kè sansib non. Li pa gen mari? Menm mennaj li pa gen tou? Byen bèl e an sekirite paske l bare. M ap chèche yon kote. E mèt se la m dòmi. Ki pou pral la ou dòmi an? Pa bat sa, pa met sa nan tèt ou sè m. M te gentan di w toutotan ou jwenn yon ti kote ou stab ou nòmal, w ap sòti. Li t ap bon vre men. Men, toutotan ou poko jwenn an, ou poko ou stab ou poko ka sòti sè m. M gentan di w sou fyèl mwen. Si w pou sòti a sou fyèl mwen. Jan bagay la ye la, Kasou. Non, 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 non. Pa gen bagay jan bagay la ye a. Tou, ka m gentan di w kay la e pa li k peye. Si tankou kay li k te peye l. Ou konn kisa m priye Bondye chak jou, sista? Pou Bondye fè m mete yon moun sou wout mwen pou leve m atè a. Kòmsi, si m te Bondye ap fè w jwenn sa, Bondye ap fè w jwenn li. M te ka jwenn yon mennaj ki renmen m, mwen renmen. M t ap kontan anpil paske menm frè m nan, e jan m ap chèche l lakay mwen te kwè l ap chèche m konsa tou wi. Wi, m kwè sa tou. Bondye ap fè w jwenn pa w la. Bondye gen, Bondye pa gen, Bondye pa ka fè. Pa gen, pa ka fè. Pou jan m wè fi sa ye la, Kasou, li pa gen mennaj. Li pa gen mennaj. E sa l ap tann? Sa l ap tann? Sa wi, m pa konn. Men, chak jou l nan telefòn. Chak jou, leve pye l. An pasan sista, ou pa janm montre mennaj ou a? Non, m ap montre w li, m ap montre w li, ou konprann? Li pa gen tan tou. Nou plis pale nan telefòn, ou konprann? Nou plis pale nan telefòn. Se afè travay li. Oh, m ap montre w li sè m, wè sè m. M ap montre w li, ou konprann? E ke l pa gen tan pou travay li yo, ou konprann? Menm nou gen pou nou fè sòti, nou pa ka paske travay li yo plis. Ou konnen gason. Sa vle di ou pi piti ou gen mennaj epi sè w la pa gen? M pa konn si l gen, ka gen nan kachèt tou. Nou ka ou figi di sa. Oh wi. Mezanmi, si fi sa konnen m ap pale mal de li. Oh la, li deja manje w frèt. Hey, sè m, li deja manje w wi. Ti manman lougawou a. Men, sè m nan, genlè pa pitit papa m li ye. Franchman. Di m non, sa w regle menm manman? Ou se m pa regle anyen sè m. Pwoblèm sèlman. Sa w genyen menm? Ou pa wè m pa gen pwoblèm? Ou menm, gade limenna mesye. Bon, w renmen pitit. Ah, ah. Ki sa ou renmen? Sè m nan. Ou sonje lè granm te lakay ou an, lè m te di w konsa ke fòk mwen ale pou m al bay nèg la lanmou, bagay sa yo. Si? M pa janm tande nèg la non. Nèg ou te di m konsa wi, li vin kapòt pou ou la wi. Sa gen, ou pa rele l? M pa janm tande l, mwen rele l, m pa konn si se bloke l bloke m, m pa konn si se telefòn li ki pèdi. Lè m ekri l sou lòt telefòn mwen jwenn li, telefòn li pa pèdi. Bloke l bloke m. Vagabon sa yo ou menm, m te tèlman kontan pou ou menm. Se te kòmanse. Men nèg la te byen kòmanse jere m piti. Mwen menm sè m p ap ba w manti, m tèlman, m vrèman gen pwoblèm. Ou konnen pwoblèm m te gen yo lè m te demwazèl la ki te lakay la. Ou ka eseye konprann mwen, jan m aprann jire, Kasann p ap travay. Manman Meye tanzantan li voye, pa souvan, li voye yon monnen. Ou konnen mwen menm sè m, m seliba, m pa gen moun k ap ede m, bagay sa tèlman ban m pwoblèm. E pou m wè nou menm, m vin gon lòt vant sou kont mwen. Ha! Sa tèlman ban m pwoblèm sè m. An pa nan bagay seliba sa. Ou p ap deranje w pitit pou w konnen ki menm nan lavi. Yon sèl echèk pa echèk. Bon, ou wè pwoblèm nan? Ou wè pwoblèm nan? Gade ou menm. Ou vin lakay la, ou kontan, ou gon nèg, ou sesi ou sela. Gade kounye a sa l fè w la. Mwen menm tèlman, e pè m pè, m pè. M vrèman pè. Mwen konnen, e pa anyen, men sa pa vle di pou m sispann renmen pou sa, pou m sispann pran moun pou sa. Sa vle di, pou kou w ap pran la, w ap kontinye? Pou kou w ap pran la, w ap kontinye? Non, cheri, m p ap rete konsa. Èske m ka mouri pou nèg la pale a? Li fè m mal paske nou te byen kòmanse, m pa fè nèg la anyen, jis ale. Donk li menm sèlman ki konn pou ki rezon l ale. Men m pa ka rete konsa pou m di konsa ke m p ap pran nèg piske nèg la ale. Men m p ap ba w manti, m santi m yon ti jan bouke. Ou konn poukisa? M nan kay la an vrè. Ou ka eseye konprann mwen. M pa konn moun nan, m pa konn manman l, m pa konn fanmi l, m pa konn anyen de li menm. Si tout fwa l gon pwoblèm mwen sou kont mwen, kenpòt sa l genyen mwen pi gran mwen pral nan kouri. Gason li menm li pa panse a jan de bagay sa yo. Men yon timoun li ye, se pran l, pòz limenna l sa pran. Ou ka eseye konprann lè yon moun nan lari ou pran moun nan mete anndan lakay ou san ke ou pa konn fanmi l. Peu importe sa l genyen sou kont ou. Ou konprann? Li pa panse si ap gen maladi, kisa k ka genyen, li nèk jis pran l li vini ansanm avèk li. E m pa konn ki moun de fi an ou menm pa sa yon pwoblèm. Wè li di konsa e pès li pès. E pa pès m pès non. Lè m ap reflechi a de pwoblèm sa yo ki ka poze ou menm, se sa k fè m reyaji konsa. E m si e sèten ke demwazèl lan swa zonbifye Kasou pou l pa panse avèk anyen. E mwen m p ap ba w manti li p ap ka rete lakay la. Ou pa bezwen konnen ke fi a te zonbifye Kasou ou li pa t zonbifye Kasou, se pa ou l zonbifye. Ma chérie, mete fanm nan fanm ou pou fout fanm nan deyò nan kay lan. Fanm nan se on gran fanm li ye, kounye a se ou k manje, se ou k bwè, se ou k sesi, se ou k sela. Gwosè limena sa, nan ki tou l soti kounye a pou l vin met chay sou chay mwen la, ou pa menm ka pote l la. M p ap Se fout fanm nan deyò nan kay lan. E si w pa vle mete l deyò, m ka ba w solisyon avèk sa mwen menm. M p ap kapab vre. M p ap manti, m vrèman domine. M domine anpil. M domine anpil a bagay sa a menm. Ou kite yon jenn fanm nan yon kay, strese w ap ba w pwoblèm. Donk mete fi a deyò, ou pa ka fout l yon pwazon. Ou pa gen pwazon, m ka fè w jwenn pwazon wi mwen menm. Ban m di w yon bagay. E m konnen w ap konprann mwen, se zanmi m ou ye. Lè m ap reflechi, m te rele Kasou, m ap eseye pase m avèk Kasou, Kasou pa tande m. M di Kasou, Limena sa kote l ap lè w jwenn yon moun nan lari, ou pa konn ki pye l, kiyès ki tèt li, ou mete moun nan anndan lakay ou, se yon danje li ye. Ou ka wè pandan li gen pwoblèm nan, li koupe l byen ba ou menm. Aprè, li vin pran fil pa gen moun, bon menm kanal ka pran nan men l. E lè m ap reflechi ankò tou, si l gon lafyèv, ou gentan konnen mwen menm m p ap travay. Pou Kasou li menm, menm lè m konnen l yon ti degaje, ou ka eseye konprann si fi a gon fyèv la. Hein? Si l kenpòt sa l gen la ou menm. E nou pral nan Pwoblèm, madanm, e pwoblèm nan se nan mouda w la E pa bliye kòman Sendomeng ye. Pa bliye kòman Sendomeng ye. Peu importe sa ki pase, se ou k ap mache. Ou konprann sa m di w byen? Ap bagay sa m ap reflechi ou menm. Madanm. Hein? On moun ou pa konn fanmi l ou nèk pran l. Ou mete anndan vant ou, ou pa konn ki pwoblèm li genyen. M panse l t ap eseye pale ansanm avèk mwen pou l te di m ok, m wè ou pa dakò, annou eseye rilaks nou, n ap chèche konnen kiyès ki fanmi fi an. Èske w nan kondisyon m ka kenbe fi a lakay la? Non, m p ap ka kenbe. Bon, kenbe non pitit. Enben si w renmen pwoblèm, kenbe fi a lakay ou. Men si w pa bezwen pwoblèm, mwen di w mwen menm m ap ede w chèche yon solisyon avèk fanm sa ki lakay ou a. Sa l fè lakay ou a? E pa ou k ba l manje? Se pa ou k ba l bwè? Sa l fè lakay ou? Ebyen, se yon pansyon w genyen pitit. Bon, mwen menm, menm nèg la ale la, m pa menm gen lajan. Di m si se yon pansyon w genyen, m vin etène m lakay ou a. Ebyen, sè m pa konprann mwen. Sè m pa konprann mwen. Li pa konprann mwen, li di e pès m pès. Poutan e pa sa ditou. Fò l ta wè se pès ou pès paske w poko fout fi a deyò lakay lan. Hein? Ou poko mete fi a deyò, se nòmal pou l wè se pès ou pès. Men se lè l te li pran sa w fout li deyò ansanm avèk makrèl li a. Paske men ou pa gen krèy lakay ou a non. M p ap ka kenbe l, m ap mete l deyò, m p ap kapab. Si w vle pitit lan di m ap pote yon pwazon ba ou pou pete fyèl fi a pou fi a pran kay ou. Dayè pa gen moun ki pral konnen w ba l pwazon. Tande, tande, nou pa pral chèche bagay sa. Konn poukisa? Si ke m fè sa li mouri nan kay la, kiyès k ap fè antèman an? Nan kay la, nan kay la l ap mouri ou pa sou fè nenpòt ou. Kiyès k ap fè antèman an menm? Te prefere sè m pa nan al pale avèk fi an ou menm. Ou m ap jis nèke rive lakay la la m ap nèke di fi an soti mete l deyò. Dja m ap fè sa m fini. Yon chay pou jere pwoblèm nan pitit m gon tren m pral rele ou konnen mwen menm m se moun ki toujou sou piwèt mwen. Gon tren m pral rele la w ap chita la an ale non. Non m pral ale ou menm m pral ale tou wi e ou konnen. M pral lakay la pitit men lè m lakay la m pa alèz vre avèk e. Ou pa ta ka alèz? Mwen menm alèz. E m kontan wè w wi manman. Degaje w pou w fè se nèg la wi sè m. Konn bagay yo. M kontan w pa nan rans. Ou byen bèl madanm. Ebyen ok cheri. Bebe se bon zanmi m li toujou ap banm bon konsèy men humm. Afè pwazon sa m pa ladanl menm. Al bal pwazon la li mouri la e sou kont mwen antèman mwen pral fèl epi tou m pap ple kèm avè chen sa. Map jis mete fi an deyò pou chèche kote pou l ale. Antouka banm leve m ale non. Humm. Lè ke rive la mwen menm jan met fi a deyò m pap kapab sipòte fòk m ale. Si m soti lakay la, m vin pran yon ti tan menm donk. M pa renmen vi solitid sa doubout. Vi a e konsa l ye menm. So m genlè poko prè pou bagay sa. Kontinye a lekti men. Paske m panse lanfan epanwi son karaktè sa pèsonalite, m panse son liv ki vrèman enpòtan. Vo mye m prè avan ke m gen yon responsabilite. M panse se sa. Les dimensions du respect de soi-même, dans le moment où l'enfant souffle sur l'unique petite bougie de son gâteau d'anniversaire, le sentiment de sa dignité personnelle est déjà vulnérable. M santi m sèl wi. M santi m sèl. M pa ka dòmi leswa. Men pwoblèm sa mwen se rete m avè l. Hello. La belle. Silteplè, sa pap deranje w ban m yon minit nan ti tan w non? Mesye, pale, m ap tande w. Ou ka pale. Hein? Ou ka pale. Pa gen danje, so, m ap jis rapwoche w paske m panse ou konn mwen trè, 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 trè byen. Bonswa. E sou wout mwen ye. M ka ba ou, bon, 3 minit. Bonswa. Bonswa. Non pa m se Patrick. Non pa m se Feby. Oh, chante. Ou menm joli non. Dakò. Ou pot menm non a kouzin mwen. Se vre. M remake w ap sot balade sou pak la sèl, donk san sekirite, donk m panse te w mache sèl non la. M te ansanm avèk yon zanmi m, m jis al lakay li, lakay mwen prale. Men si sa pa pwoblèm, nou kapab chita pou n pale, sa pa deranje w? Non, pa bliye ke mwen di w 3 minit. Ah, trankil alò. 3 minit. Non, pa gen danje, so, m deja satisfè. Depi menm m te ou te reponn mwen, so m te deja satisfè. E vre. Ciao. Ciao. Mèsi. Ou abite nan zòn nan? M pa ret twò lwen non. M pa ret twò lwen. Donk li parèt, ta sanble w se yon moun ki trè saj, sa ki sou nan vizaj ou, plis yon bote ki ekstraòdinè. E m saj anpil. M remake sa. M trè saj epi trè konpreyansif an menm tan. Vwala, so m apresye sa. Dakò. Donk paske m te gentan sou presyon, m di kèt depi lè ke m te wè w t ap vini an, m te gentan gen presyon pral rele w, m di aw, si demwazèl sa fè m wont, m ap vrèman, m ap vrèman twouve m nan 4 chemen. Men egzakteman lè ke m te rele w la, donk m sa menm. Non, tout fwa ke m ap pase ou rele m, se dwa pou m ta kanpe pou m tande kisa w ap di m. Pandansetan, ou te ka di m yon bagay serye, mwen ale, mwen pa tande w, epi m rive devan gon bagay ki mal ki rive m, sa ka rive vi mwen t ap sove. Pa pou otan yon gason rele yon fi, swadizan ke se bagay fi ak gason l ap pale ansanm avèk li, sa ka rive vi m ou vle ede m pwoteje nan ak nan malè ki te ka rive m sou wout mwen ye a. Konprann sa m di w byen? Ok, de tout M pa fè tèt di, m jis avanse sou ou. Bravo. M apresye, m apresye bèl pawòl la. Donk, vwala, mwen se yon moun ki trè saj. Donk, m pa konn si sa ap deranje w si ke m ta poze w kesyon sa. Sa pral depan. Donk, kòman w kapab ede m kòmsi, donk, genyen yon konvèsasyon trè ouvèt ansanm avè w? Lè m pale de konvèsasyon ouvèt la, donk, kòmsi m kapab kominike sèlman, se vre, se premyè fwa ke m wè w, donk, e m mande w ti tan, si w akòde m li, donk mwen ta toujou swete pale a yon tip de jan parèy. Se ak yon plezi pou nou ka, pou nou ta gen yon konvèsasyon. Men se jis yon konvèsasyon amikal. Ah bon? Donk, se toujou amikal. Donk, mwen panse, dabò, tout konvèsasyon, li, se kòmsi li, premyeman, sa ki ba l nesans, se toujou ami an. Donk, si toutfwa, pa gen yon kòmansman, p ap gen yon fen tou. Dabò, se rapwoche w la dabò, epi jis di petèt sa ke mwen gen anvi di w la. Donk, men de la pa de boto, ou konnen m vrèman konvenk. Donk, mwen tèlman konvenk, petèt m pa ka jwenn yon mo pou m ta eksprime l, pou m ta tou pwofite tou nan okazyon sa, di ke m renmen w. Kijan, ki bote gen la? Se sa. Sajès pandan m ap pase ou rele mwen vin kote w la? Non, mwen santi ke m konvenk. Hein? Men souvan yo defini lanmou kòm yon elan di kè, jayi de pwofondè. Li pa depan de moun mwen ye a, li pa depan de moun ou ye a, li depan de yon bagay ki ton ensten. Paske se yon fòs otomatikman m wè moun ki petèt ki atire m nan, kè m ki ta bat fò, m gen dwa. Ou sanble yon ekriven. Donk, pa osi ke sa, donk, men mwen souvan kòmsi di sa ke mwen santi a. Donk, vrèman, paske lè m ap vini la, m pran letan pou m gade, ou wè m t ap li la, mwen jis kanpe li an, donk, m di kèt, moun sa ke mwen wè k ap vin la, on dirè m ka konpare l avèk yon zanj. E si zanj sa ap vini, mwen si e sèten se pou mwen ke l ap vini. Non, men m panse ke si w ap fè yon lekti, m pa konn ki jan de lekti w ap fè, ou ka tire yon leson moral kèlkonk nan sa w t ap li an. Men si ke w te bay atansyon avèk sa w t ap li an, ou pa t ap wè m ap pase. Okontrè, m dekonekte. Men otomatikman m fin wè w ap pase a, m konplètman dekonekte, m dezatache m a liv la rapid, epi tou m jis atache ansanm avè w. Ebyen ok. M pa rete twòp paske m te deja di w m gentan vyole lwa pa m paske mwen se yon abitid mwen bay tèt mwen si ke mwen di mwen ba l 2 minit, m ba l 2 minit, m gentan fè tout tan sa a pale ansanm avèk ou, m pap ka rete twòp, m panse ke n a pale ankò. Men kòman m ap fè pou ba w ankò paske non sèlman ou pa rete twò lwen la se vre, donk egzatèman m pa gen telefòn nan men m, m pa gen pou nan men m, omwen pou n ta fè yon echanj nimewo pèmèt ke nou ta kapab konekte nou plizoumwen. Wè, ou pa gen telefòn nan men w, dayè mwen wè mwen m pa gen telefòn nan men m tou. Waw. M pa gen telefòn nan men m. Donk èske e mwen ki pa chanse nan la? M pa ret kwè se paske m pa chanse non la. Tande, tout moun k ap viv sou tè a gen chans. Ki chans li ye? Si depi nan vant manman w Bondye ap pwoteje w, li mete w sou tè a, w ap viv, ou pa malad, ou pa sou kabann lopital, ou pa nan prizon, se yon chans li ye. Chak moun gen chans pa l. Mwen menm m dakò. Se yon chans li ye. M dakò tou kapab adisyone chans ke ou di an la. Donk, plis ke chans ke m genyen pou m rankontre w jodi a. Donk, poukisa w pa adisyone l, se li pa o aza pou le fè ke nou rankontre. M pap ka rete non, m pap menm ka fin tande w paske m fè twòp tan chita la. De tout fason, ki mwayen m kapab itilize omwen pou m ta pa rezo sosyo pou omwen m ta kontak, nou ta pale epi konvèsasyon ouvèt. M ta ba w nimewo telefòn mwen, ou pa gen telefòn nan men w, kòman m fè konn nimewo a? Non men gen dòt mwayen, ou pa itilize Facebook lan la? Non, Facebook mwen se Jocelyne. Jocelyne? Ok, m ap ba w yon demann sou Facebook, Jocelyne. Ok, pa gen pwoblèm. Bon, petèt m pa gen mo pou m di w jan ke m te apresye w, men se nòmal, pou ti tan ke de tout fason mwen se. Dakò, pa gen pwoblèm. Kontinye fè lekti. So, mwen ap jis, pa gen danje non, mwen ap jis ba w demand lan, donk, mèsi. Dakò, bye bye. Vrèman joli. Mèsi. Waw. Aksyon. Waw men fanm sa ekstraòdinè mesye. Donk petèt èske se chans pa m nan? Petèt pou la premyè fwa donk sou palkè a la m rankontre yon moun omwen dè ke m rele l la l vini men. Donk m panse ke l vini sou palkè m nan donk li pa yon defèt kanmenm non la. Kòm etan done bon m pa gen nimewo l se vre li ban mwen kòman ke m kapab rantre an kontak avèk li Jocelyne. Donk de tout fason m joli mesye. Ah! Kontinye lekti a papa. Ah non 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 non. M ap tèlman rete la non la. Paske demen se vre ke m ap sòti bonè, donk il sifi ke mwen ta deplase, m sipoze deplase wi la. Wa vwala. Bon mwen fè la ou la. M tèlman kontan rankont sa men. Sou a ret nan lèv mwen. Non manzè ret nan lespri mwen men baby. Baby. Ouff! Oh! Dòmi an fè m kouche la. Genlè m pa santi kò m. Genlè m pa santi kò sèm. M ap reflechi. Ah, pa di m pa reflechi non. M pa reflechi non sèm. Ah, m ap fè yon soti deyò a la. Rive deyò a la. Tande? Pi pa okipe sè m nan non. Si w wè l vini, wè l ap pale, fè kòmsi e pa avè w l ap pale. Ou tande? Pa pale avè l. Ou konprann sè m? N a wè talè, tande. Kote w ale la menm? Deyò m ap fè w rive. Pa mize non sè m. Non, m p ap mize, m p ap mize. Bon, m kite w a manman lougawou a pou m ta mize, sè m. Ou konprann? Wi, dakò. N a pale. M ap vini. Jezi papa. M pa konn kisa pou m fè non Senyè. Di yon mo pou mwen non papa. Delivre m nan bagay sa m ye a la non. E wè Kazou soti pran lari, kè m se bip bip. Peze si fi sa vin antre sou mwen la, sa m pral di l la Bondye. Fi a sanble yon dyab wi mezanmi. Sezi wè bagay sa. M leve m fè yon ti netwaye anndan. Si fi sa vini vin jwenn mwen kouche sou kabann sa la, m al anpil pi mal. Jezi! Bondye ap retire m nan sa m ye a. Fò Bondye voye yon moun sou chemen m pou retire m nan sitiyasyon sa. Moun ap wè w fin granmoun, moun ap rele sou w jan yo vle, moun nan fè w sa l vle, ou pa ka pale. Si fi sa vin jwenn mwen kouche sou kabann sa la, e Kasou pa menm la menm. Map kase kou m sou kabann sa frèt. Jezi. Pou di w pa ta di yon mo pou mwen pou retire m nan sitiyasyon sa. Pou menm yon moun pou pa ta mete sou chemen m pou retire m nan sa m ye a la. Oh Senyè. M la m pi mal pase yon esklav, m pa ka pale, m pa ka sòti, m pa ka fè anyen pou m itil tèt mwen. Pou m chita la pou fi ap imilye m nan eta sa. Non Jezi, fò w di yon mo pou mwen. M konnen, m konnen w ap ede m, m konnen. Mèt sou moun kanmenm w ap met sou chemen m pou retire m nan sitiyasyon sa. Kiyès sa? Kasou? Kòman Kasou an? Mèt kay la, e ou mèt kay la oubyen w ap mande Kasou? Kasou mèt kay la oubyen mwen mèt kay la? M panse ke si w wè pòt la fèmen, ou pa ka konnen kiyès sa Kasou pou n ka mande mèt. Sa w ap fè la, w ap fè pwòpte? Pwòpte w ap fè a la ma chérie, pa li priyorite pou mwen non sè m. E m pa chwazi nan pale anpil ansanm avèk ou ankò. Pwòpte w ap fè a pa li priyorite pou mwen. Dènye mo m vin pran nan mwen la dja e kay la m bezwen kite, e sa priyorite pou mwen, e sa ki enpòtan pou mwen. W ap fè pwòpte, lè w te vini w te jwenn kay la gen fil arenye ladan l, ou te jwenn kay la sal? M pa di sa. Enben si w wè kay la sal, ou vin a fatra ladan l, ou vin a fil arenye nan kay la pou w fè pwòpte a. Sa vle di pwòpte wap fè la kounya la menm pral di konsa ha son bon timoun li pwòp lap fè pwòpte m pap kitel Reponn mwen non. M pa di sa non, se paske Kasou pa la. M wè l kouche la, m tap fon ti netwaye. Se nòmal, se nòmal pou w fè pwòpte, sa vle di ou vin la avèk fatra fò wap pran pòz wap netwaye, ou vin la avèk fatra, la pa janm sal. Si w sal li fò w ka, fò w ka pran pòz wap pwòpte li, men pou mwen menm e pa sa priyorite, e m pa panse nan pale anpil ansanm avè w ankò. M santi m yon ti jan bouke avèk bagay sa. E bouke m bouke a m pap ba l rele toutan ke ou pa soti nan kay la. M te pale avè w deja wi sè m. Sa w te di m? Se bat m ap bat. Sa pa sandal Cassandra ak nan pye w la? E li te di m mete l nan pye m wi. Èske se pa sandal Kasou a ki nan pye w la? E li menm ki te di m met mete l. Li ki te di w mete l nan pye l? Wi. Kasou konn konbyen yo vann? Kasou konn konbyen yo vann? Reponn mwen non. Kasou konn konbyen yo vann? M pa konnen, e pa mwen ki pran l non. E li te di m mèt mete l, pa m nan, li kase, li te di m mèt pran sa pou mwen. Ou te vini avèk sandal? Wi, pa m nan kase. So, kèt. So, sa k nan pye w la, kote w te jwenn li, èske kas lan. Kèt, m pa ka konprann. Se li te banm li pou m mete wi, sandal ki te nan pye m nan kase, li banm. Si w rad ki sou ou rad li li ye. Ou pa gen kèk maladi ou bezwen bay kas ou ban mwen apresa ou fin vire dèyè w ale al nan mizè pou kont mwen menm. Reponn mwen non. E pa kèk maladi ou gen ou bezwen bay kas ou lè w fin vire do w ale kounya la kòman w ki ye la ou pap rete la ou prale pou m nan m pral pran sipò a pou kont mwen. Mezanmi, sèm silvouplè. Tande, pa di m silvouplè. Ban m di w yon ti bagay. Ou wè, ou konn ki rezon k fè mwen pa ka aksepte w? 1, Kasou pran pòz majoritè l sou mwen, se mwen k granmoun kay la, li rantre avè w san ke m pa t konnen. E dezyèmman, mwen pa konn fanmi w, m pa konn kiyès ou ye, ou met nan tèt ou ke si w gen yon pwoblèm la se mwen k pral nan kouri. Se nou menm pa jan nou panse a. Se yon wadèvè sa w genyen se moun ki pral mache, menm vwazinaj ap mache tou, m pa konnen w, m pa konn fanmi w, mwen kiyès m pral rele. Ou pa ka ap di m konprann ou kisa, ke pou nou de wat. Wap pran wap pran bale wap vin pase. Ou konn voye bale sa vann epi pran nan men w ankò. Lè w bezwen bale pran pran zong ou se fatra fatra ou mete atè ou pran bale sa nan men w ankò. Ou vann konbyen ou vann? Pa gen pwoblèm. Ap pran pòz ti inosan l. Kot kas ou fè? M pa konnen non l te di m lap. Ou pa konnen si mwen voye al kot nèg ou yo pou ou? Mezanmi sista m pa m pa janm. Pa rele m sista m pa pitit manman w m pa pitit papa w. M pa jan de moun ou panse m ye a non, m pa konsa non. Woy Kòman w ye? Ou pa pi mal? Kòman w ye? Di m kòman w ye non. M wè konm pou yon vye moun, m pa moun ou panse m ye a non. Ou pa, ou pa, Ou tout gade a. Pran pou vye moun. Ou te janm bon moun? Si w te bon moun, ou te ka pase mizè konsa? Ou pa gade mwen bwè. Nan la m te di pa. Gade m bwè. Ou pa wè m? Èske w pa wè m byen bwè? Gade m, gade m byen pou wè. Jodi a kapab se tou pa w. Lavi a son boul li ye. Anben w konn kisa, w konn kòman w t ap mennen tou ki fè w t nan eta kounye a la? Ou konn konbyen mari moun ou pran ki fè w gen kèk lanp nan moun ou ki fè w nan eta sa? M pa t nan pozisyon sa non. Ou pa t nan pozisyon sa? Epi gade, ban m di w ti bagay, ou wè anndan kay la la? Pandansetan ke Kasou, lè Kasou vin la, si l pa vle m ap tou boure w deyò ansanm avè l. Pandan l la, jan de rad sa yo, piga m wè w sou anndan lakay la ankò. Epi, lè w wè, lè w wè Kasandra pa la, e, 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 pòt sa kite ouvè byen laj ban mwen pase depi m ap antre la, pa, pa gen limit pou mwen nan kay la. Epi lè w konnen ou anndan la tou pa fèmen la m konn kisa w ap regle. Paske Kasou gen kilòt li la, men pou sandal li yo, men, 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 men pa bagay la, enben mwen pran sandal li ou foure nan pye w. Mwen pran sandal li ou foure nan pye w. Pa gen pwoblèm kisa? Sa w di m nan m ap fè l. Epi w di m pa fèmen pòt la, m pa gen pwoblèm non. Kite pòt la byen ouvè, ou konn dwa fèmen la, fò m konn kisa w ap fè la. Fò m konn si w pa konn vòlè kèk kilòt mwen anndan w pou met nan valiz ou la, e sa m bezwen konnen. Ou pa ka ou pa ka kite pòt la ouvri fèmen, fèmen pòt la, sa m konnen w ap regle la. M konn kisa w ap pale pou Cassandra, men pa di kounya la w ap mezire, ou antre nan vandri a, ou antre nan vandri a kounya ou pran ti rad deyò w ap mezire sou ou. E sa w ap fè? W vin w ap kale bounda w sou moun nan kay la. M pa t ap fè sa non. Ou pa t ap fè l. Lè moun yo ap fè aksyon, aksyon make nan figi yo. Mwen kwè lè yo pran pòz yo inosan konsa yo ka pile tè a. Epi w fin pale avè m wi sè m. An men m fin pale. Men mwen pouse do m mete m deyò pouse do m. Pouse do m mete m deyò non. Pouse do m non. M fin pale. Lakay mwen pou m ap vin di m fin pale. Ou vle di m soti? Adje non m pa di sa. Piga men mwen sa anba sa pou mwen. Epi fatra w konnen, wè men w ap pran men w, men w ap pran tout sa w konnen w mete anndan w, fatra w konnen w mete yo pou retire yo. Paske pran kay la byen bèl lè w te vin la. Kay la pa t gen fil arenye li pa t sal, lè w te vin la ou sal kay la, yo sal kay la. W ap pran men w, men w ap pran pou pwòpte yo tout, men w a men w. Epi tout sa w konnen pa manyen anyen Cassandra, li pa konn anyen de yo. Kasou, mwen menm avantaj m genyen, m ba l non m vle. Se ti sè m ye, m rele l jan m vle. Depi se Ka, Kasandra, Kasou, Kasousous, m ka rele l jan m vle. Epi pa epi w rele l Kasou, li pa manyen pitit manman w, li pa pitit papa w. E retire pye w, ban m kay mwen madanm. M ap fè sa. M ap fè Konn se pa vòlè w ap vòlè anndan kay la, menm kòm w ap fèmen pòt pou moun pa konn sa w ap anndan kay la. M nan kèk galon dlo ap ranje pou moun anndan kay la, m ap gentan tiye w tou. Epi kite pòt la ouvè la, konsa pa fèmen pòt la mwen. pral pou gran Senyè, m vòlè, m bouzen, m tout. E m konnen m pa janm gen pou sa yo. Pa kite imitasyon dam nan bouk la fè m fè tenten non papa. Voye yon moun sou wout mwen non pou retire m nan sitiyasyon sa m ye a. Papa edem non, edem non souple senyè edem non. Edem non senyè tanpri.